Kèt. Gen bèl fanm nan peyi a vre men ki atis men. Men sèlman men nou pòv. Men gen bèl fanm ki atis nan peyi a. Gen bèl fanm ki atis nan. La jwenn chans jwenn youn, ap bon mwen anpil. Mwen men telefòn m ap sone. Genlè youn. Oh, kiyès sa? Alo, se kiyès? Bedjine. Oh, manman kouzen, sa w genyen? Chak jou son plis soufrans. Chak jou fon diskou. Oh non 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 babe. Oh, pa rele m baby. Oh, ba mi la manman kouzen. Oh, se pa mwen pou ap di sa. Pa fè m sa, pa fè m sa. Ou te di m son zanmi, se tankou yon fanmi. Mwen ki te di w zanmi. Kote m konnen w manman kouzen? Bagay pou di Kadilak. Jis pou ka koupe m sa, zanmitay sa mwen vle koupe m sa, kiltirèl sa mwen vle koupe m sa, abitid sa mwen vle koupe m sa, non non non. Vle koupe m, vle koupe m, vle koupe m, koupe m, koupe m, koupe m, koupe m sa. Jan m wè w la, ou gen koupe sou w toujou. Se pa mwen w ap jwenn. Chache yon lòt zanmi. Ou menm, Kadilak pase.